Bagay yo pa ka ret konsa. Si lekòl pa ouvri, ak kisa m ap fè edikasyon m? Men, ki bagay sa w ap vin di la? Ou gen lè bliye jan peyi n nan t ap byen fonksyone. Selon le décret du 22 février 1805, Dessalines te vle mete ar mekanik anndan peyi nou an. Li te vle pou peyi a gen pwòp lajan pa l. Oh, li bèl wi. Antouka, mèsi anpil. Antouka baby, ou konnen m pa t ap janm yon bèl timoun tankou w. M pa ka fè w kado nenpòt tenten, fò m achte bèl bagay pou m fè w kado. E sesi, e ou pou m ta di mèsi, lefètke w asepte m nan vi w. An pasan cheri, pita menm ti bagay la hein. Michael, ou konnen m renmen w anpil. M konn sa bebe, men m vle w met nan tèt ou ke m renmen w anpil. Sa w panse Lova si m akonpanye w? Paske deyò a pa bon, si gen wòch oubyen bal k ap tire, m a sèvi w boukliye. Wouyy, w ap fè m ri Michel. Enben oke, ann ale non, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil.